Des chou an chou mwen ke montan ap vim depi danche. E chak chou mleve mpwe, mpa jam soufri manche. Pak fwa manti senye, mpa kon fwe pou mchanje. Jodi a se grasa ou ki fe fami mbate blonanche. So, mmet genou maten God, e pi mleve tek mwen. Aksepte priye msenye, e pase tout tek mwen. Yo toujou apren mwen, ke la priye se kle. Si pou ben jade peche pa ou, yo tout ap se kle. Alom la ge yo pa ou, kounya yo se pa ou. Kebe mnan de boa ou, kom si mte kwa ou. Kon satan pa fe fwa ou, mfe freestyle sa o ka ou. E tez te vle stoppe m pou mfe yo konem se pa ou. Bliye tout sa te pase, fe peche m'efase. Afe mwa defase, même si satan fache. Afe ou che m'em trase, pou ou lan pou m'depase. Nan moment map chante, e ke sa kap trepase. Gen moun ki avek, me grasa ou mge dejen. Ou toujou avem, le mechan yo vle devyem. Gen moun ki handikape, men mwen mge devyem. Ou pa jam lagem, le diab la bezwe devyem. Ou men kap koute freestyle, sa pre 2 minutes de reflechi. Sou te kon fè mal, ben koun yali lè pou regresi. Toujan fye kole rapase, li stil voye jesou. Li toujou lal, pap jam lage ou le satan bezwe chesou. I love you God.